Fanm ki pou ede m jere kòb sa. M bezwen yon bon grenn fanm ki pou ede m jere kòb sa. Bon, sa m nan fè la? Bon, m gen de twa medam sou wout la, m pa konnen, m va swiv. Paske kòb sa m pa ka jere l pou kò m. M pa ka jere kòb sa pou kò m. M bezwen yon moun la. M bezwen yon bèl. Lavi a chè menn, si te yon nèg la ki te ban m yon dola, l t ap fè m gwo pwoblèm, lavi a chè, pwoblèm. Ah, bonsoir. Ça va chérie? Kote w pral la ou bèl konsa? Waw, m ka fè yon ti pale avè w? Ok, men ta avanse oswa w pa avanse? Ça va? Oh, ou vrèman bèl. Gen presyon ke chak jou fè. Gen. Oh, felisitasyon. E m gen anpil bagay enpòtan. Ak lajan sa w pral pi bèl cheri. Ah, ou deja anlè bebe. Afè bagay pa woule machin nan, e bliye sa. Son ti boujwa. Oh, waw bebe ou deja anlè. Pase m gon kòb la. Anpil, ou wè m kòmanse monte. Ou konnen gen toutè nan lari nou ye. Gen anpil toutè nan lari a, ou wè m montre w yon ti, m ba w yon ti avangou. Ou wè? Bagay serye cheri. Pase gen anpil vòlè nan lari a, nou pral kraze bagay yo. Yeah man. So, m bezwen yon ti tan la pou nou chita, pou nou pale, pou nou ka konn sa nou pral fè. So, w ap ban m nimewo w lan, pase m gentan esplike w tout bagay, lajan sa e nou pral jere l. Ou konprann sa m di w lan? Ban m nimewo w la epi m ap rele w epi n ap bay. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Jan w wè m di w lan, lajan sa nou pral chita, m ap rele w pou nou pale pou nou ka konn sa pou nou fè. Tande cheri, pa gen pwoblèm. Pòte w byen. Dakò cheri. Kèt mesye, kot mawozo sa soti avèk kòb sa la, bagay sa yo la? M bezwen kòb la pou m al brase la bagay epi gade lajan bagay bèl telefòn ah m pral boulòp sou ou la pa gen pwoblèm ou mèt m ap rive sou li mesye kanmenm pa okipe l. Sa son bon nimewo. M panse se, ou konnen dèfwa yo sou fake, sa son bon nimewo l ban mwen. Men lari a son lari danje l ye. Fò m jere bagay yo paske ou gen dwa panse pa gen je k ap gade w. Fanm nan banm nimewo a, m byen kontan. Lè son bèl timoun, m pa gen pwoblèm. M pral chita pou m wè kòman m ap jere afè dosye lajan sa avè l paske. Si m fè wout sa, l ka pi bon pou mwen ke m fè anlè a, wi. Sa li pa mal ok men m rive pi devan la yon jèn gason tèlman ap veye m la mon jan sispèk oh gad yon lòt bèl fi la bonswa anfòm cheri kote w prale Bonswa anfòm on dirè ke kote w prale lè sa w nan lari Kote moun prale pi lari ou pa pran moun avè w Non. Waw m ta renmen wè flè sa bò kote m wi. Tèt chaje. Pa di m jan w bèl sa w pa gen moun sou ou. Kanmenm wi. Bon mwen menm m a la rechèch. Dayè son kòb mwen gen nan menm la, m bezwen yon moun ki pou ede m jere kòb sa. Kòb m ka ede w jere. Se vre cheri? Pase m gon lo kòb nan menm la, m bezwen yon ti moun seryèz, seryèz, seryèz ki pou ede m jere kòb la. Pa gen. Rive jiske la cheri, m ka montre w zye w k ap gade. Ou konprann? Non, touche pa ladan. M pa konn si w gen bon men ou bezwen touche lajan. Ou wè ki yon bèl. Ok. M ta renmen w ede m jere lajan sa. Menm mwen m t ap byen kontan jere l pou ou. E vre cheri? Ou santi w ka ede m? Waw, pase m gen anpil pwojè sou kòb sa. Non, pa le moman. Bagay yo kon, oh, san w twò cho, machè. Ou konprann se yon bagay nou bezwen planifye la, m bezwen w ban m yon ti tan. Men sof ke mete nimewo telefòn ou an pou mwen epi m ap just rele w, epi n ap pran randevou sou sa, pou n pale sou sa. Nimewo w lan, epi m ap rele w, epi n ap chita. N ap gon chita pale. Paske w konnen gen kòb. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm cheri? Dakò, m kontan wè w. Mwen menm tou. M ap rele w. Dakò. Dakò cheri. Kot vakabon sa jwenn tout kòb sa? M ap manje tout nan men l. L ap ban m jere, m te di li jere m ye. M ap manje tout kòb la nèt nan men l. Vakabon sa jwenn tout kòb sa yo. L ap ban m jere. Genlè m ap rive sou li kanmenm la. Oh, kòb. Oh, oh. Lajan e move wi. Wi, lajan e move wi, non men m pa t gon goud. M pa t gon goud. Gade kou m touche lajan sa la. Gade kou m touche lajan sa la. M jwenn 2 bèl fi sou wout mwen. M vrèman sou sa. Lajan sa, m ap rele l pou l ka ede m jere. Men lari sa. M pa wè sou ki bò m ta met lajan sa la. Gon nèg ki t ap veye m wi. Gon nèg ki t ap veye m. Gon nèg ki t ap veye m. Lòt. E pa m gen moun k ap veye m, men se kèt m sible. M sible. Kèt sa m ta fè la, m sible. Gen moun ki t ap veye m. Gad on radòt. Hey, mele. Kanpe la, ban m sa, ban m sa, ban m sa, kanpe, kanpe non! Ban m sa la! Kèt mare w! M bezwen lajan pou m depanse epi y ap fè kaka la. Woy! Woy! Gad sa k rive m. Woo! Lajan an gon pakèt pwojè sou li. Gade m nan kote te mele, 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 m antrave. Mele, mesye. Rete, rete. Gade yon aksyon, gade yon bagay. Mezanmi, an pral fese l atè. Gade yon pwoblèm, mesye. Ou kwè pou m ta avanse? Sa pa yon zam ki nan men l la. Sa pa yon revòlvè. Bon, m kite l ale anvan. Li gen l ale. L ale, l ale, l ale. An pral lage jenòm nan atè a, ban m al gad sa l gen. Bon, kounya sa k pase la? E a yon ti kòb m sot touche la, vòlè pran l nan men m. Kòman vòlè pran l nan men w la? E a, m gentan gen yon pakèt pwojè sou men. Se sa, se si sèlman nou dyòlè. Dyòlè nou p ap fini. Depi dyòlè nou kòmanse depi B jiska A a Z. Tout w ap moute anba m ap kontwole w, m nan raje a. E vre pè a, e Se nan lakou a m ye, nan ti bèf la m te ye anba. E ou pa di m anyen, ti bèf la ki te bon pou ou konsa? Ou konnen depi w nan ti bèf, ou pa ka swiv lòt bagay, men kanmenm m t ap kontwole w. Ah pè a, kòb la gwo plis ke ti bèf. Kounya ou nan ti travay, kounya ou jwenn ti kòb la, se fè djòlè tout lari. Kounya w gen pou jwenn sa fanmi w t ap dyaloge fè ou pran kòb la nan men w la. Ah pè a, m te gentan fin pale a medam yo, m ale mwen. Kounya sa k pase la? Monchè m rive, te gon vòlè ki t ap swiv mwen. Li t ap swiv ou? Bon pè a, ou di w te wè bagay sa yo. Bon mwen, tout lè l ap fin pran kòb la, l foure atè a. Li kouri desann. Sa atè a m lage kò m. Sa atè a m. Bon kounya sa k pase? Kounya ki bò w ap lage kò w la? M lage de bra, de bra m koupe pè a. De bra w koupe? Kounya w pral asire w sou bèf mwen nan lakou a? Ah pè a, ki bèf sa? E travay m te travay pou m fè kòb la. Men sèl bagay manchèt mwen file kwaze. Pou m rate jèn gason. Pou moun ki konn abitye pran kabrit ou. Anben retire kò w la non. Bon l fin pran kòb la w kanpe. M pa gen kouraj ankò m mache. Enben kouche atè a. Kòm li te fou atè a. Kouche atè a. Anben pè a ale non. M ap fout la manchèt m tou deplase wi. Oh pè a. Se la bèt mwen nan lakou a la. Ou genlè gen madichon dèyè w. Madichon m gen? Ah pè a m oblije kanpe la. Monchè m tou deplase paske m gen ti bèf mwen anba lakou a la. Ah pè a. Ou p ap deplase. Ou p ap deplase. Ah m konn zòn nan e pou ou l ye se vre men e pa se nou lari m ye. Kounya la. Ah pè a oh. Tou deplase w ap pale anpil. Kounya se ou panse se mwen ki te pran kòb ou a? Gad on radòt. Sèl pa m di nou veye nou nan zòn nan avè m. Oh oh gad on pè. Ou kwè, ou konn si se pa yon vòlè ou pa pran kòb la? An vòlè.